Mbote na yo moninga. Nzambe apambola yo. Là, je vous salue, mes amis. Comme vous le savez déjà, je suis Monsieur Banane Mboui, votre ami dans le corail. Zanmi mwen, se nòmal, w ap soufri anpil, men ou mèt tann vandredi, ki samèn, vandredi si Dye le veut, w ap jwenn epizòd 23èm nan. Wi, a 5 è, comme vous le savez déjà, a 5 è w ap jwenn li. Ou konnen bagay yo, soufrans nou anpil nan fè epizòd, tan pa ase sifi pou nou. Men, ou gen rezon ou pou ou pale. Men, n ap rive sou ou vandredi. E, le 23èm epizòd, li prèske fini. Kòm ou kapab gade la, Mèt Osime, fè yon ti vire sou konpitè a pou moun yo wè. N ap prepare pou yo. Sètadi, l ap rendering. Wi, rendering, nou di rendering, Mèt Osime. Oh, sa m domine. Wi, l ap record, l ap record, epi l ap encode. Ok, l ap encode. Jan Mèt Osime, kòm, jan Mèt Osime di l. Jan Mèt Osime di li, l ap encode, epi pou w jwenn li. Sètadi, doukounou an pare, anpil dife, e m rete kwè, avan menm 5 è rive, l ap gentan kwit, epi a 5 è pou yo drese l ba ou vandredi. Moslin sa Banane di a, se vre? Wi, vandredi si Dye ve n ap jwenn li a 5 è. Ok. Ah wi. Banane, e nou te di moun yo pou yo abone. Moslin di moun yo pou yo abone sou tout de chanèl. Trè enpòtan, trè enpòtan, Mèt Esime. Ok, m ap mande tout fan ki ap gade nou e ki poko abone, n ap mande w pou fè sa tanpri pou abone ansanm avèk chèn nou. E chanèl Doukounou pou Jezi TV a li monetize. Wi, chanèl Doukounou pou Jezi a li monetize. E deja, nou remèsye ou paske ou t ap ede nou priye tou pou sa te fèt. Ebyen, nou pral bay yon ti rezime. E wi, w ap jwenn yon ti rezime. Mosin, yon dènye mo ou. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Au revoir. Je vous aime. Je tiens à saluer Madame Gabrielle, notre perchiste. Comme vous le... Oh. Là, regardez. Parce que tu es une fille, Madame Gabrielle. Je dois dire, comme les fans de Doukounou sont en train de te regarder là. Oui. Doukounou m pare, doukounou m pare, doukounou m cho. Mwen menm se vwa m deja di w sa. Si w ta rann ke relasyon mwen menm avèk Banane kraze nan koray, w ap regrèt si w te defansè levanjil de Jezi Kris ou a. Mika, kisa m fè w pou w ap pale sou ton sa avè m? Solena, il est vrai ke li se bòkò men mwen te mouri pou li tou, san m te vèse a Gòlgota pou li tou. Pral konn sa, sa m pral pèdi l nan tèt ou. Se tifi a ki kwit an poul, poul la pete chodyè, poul la vole l ale m pa pale. Se vre peche fè w ap kouri lwen Bondye, men an verite, son cœur n'est pas loin de toi, son amour n'est pas loin de toi. L ap rele w, li renmen w. Pa ta ka avèk Sime depi tann dat sa a kounye a pou se a madanm ni n bezwen retounen. Mwen kisa m ye la, yon ti sina m ye? Ebyen ok. Mèt la pral ba w sa sou de ti chèz. Cheri, pa renmen madanm ou ankò? Moseline, pa di m chéri. Je veux saisir ma liberté aujourd'hui même. Et les deux deviendront une seule chair. Mwen menm avè w se yon sèl nou ye cheri. Ke espri divòs sa mwen ranvwaye l, ke l anatèm o non de Jezi Kri. Mwen reklame dife, mwen reklame libète, mwen reklame viktwa o non de Jezi Kri. Mèsi davans Senyè, o non de Jezi. Se li menm bannann poko revini toujou? Li poko revini non. Bannann oh! Bannann! Bannann! Zòman pa gen moun malad nan zòn nan la? Bannann! Tann mwen. Oh! Hey! Hey! Bannann nini! Nini mwen! Hey! Kounya Solena pa tap janm depeyze konsa.